gade mòn mwen k ap vini kounya menn. Kote gwo stil sa yo soti baz? Zanmi m, ou wè mòd sa yo baz? Gade se nan mond lan menm y ap voye nou pou nou ale. Baz, kilè sa m wè yon ti dam ap mache? Fi a toutouni sou mwen, toutouni. Baz, kilè sa m wè yon patnè ap mache, li san kalson. Ah, m te nan mèd. Nan mèd pou tou, bon m pap ba w. Oh, Tino, m pa konprann ou. Kòman w fè nèg a san kalson menm? Masisi w ye monchè. Kòman w fè wè fanm nan toutouni? Madivin ou ye? Pa ka lage l konsa. Salut. Salut. Kòman w ye zanmi m? Dènye. Kòman w ye, kòman w ye? Bon, la wi. Ah, nou la wi, bon. Ou konnen n ap gade paske bagay yo tèt anba pou nou wi. Dènye dimansyon. M pa janm wè w non. Mwen m pa gen tan. Pase ban m ba w. Dèfwa. Ou nan travay kounya? Non, vwazin nan konnen mwen pale de vwazin nan. Ah, ok. Vwazin nan jere m. Jean Mani. Men kounya la l andeyò. Kounya la m lage de bwa balanse. Vwazin nan andeyò? Wi. Oh, podyab. Men afè m pa bon menm non. Depi yè. Mesye, vwazin nan te konn ede w al andeyò menn. Ou pa twò al andeyò avè l. Oh, fanmi nan, bon m pa konn fanmi vwazin nan ban andeyò avè l. Afè m pa bon menm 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 non. Depi yè m pa manje non. E, dènye, ban m di w yon bagay. Wi. Ou wè lapapen? Lapapen? Ki bagay ki pa manje a plizyè moun wi. Men li plizyè grenn. Hein? Li plizyè grenn. Li gou wi. E bagay ki gou wi. Ban m gade l la. E bagay ki bay vitamin B, vitamin C, vitamin D wi. Lapapen. Epi m pa gen youn nan vitamin sa yo. E vre? Oh non monchè dènye monchè. Ou pa ka gason ap kole tèt ou a tèt mwen monchè. Pa fè m bagay sa tande menn. Afè m pa bon non, ban m yon bagay non. Sa m ap sere l pou pita. Lè w ap manje, ou pa sipoze manje yon sèl kou non. Fò w sere pou demen. Ou wè sa m vle di an, mwen m ap sere sa pou demen seve. E 15 jou wi, vwazin nan ap fè deyò, ba e 15 jou l ap fè deyò. E pa 2 jou di l fè deja? Li fè 2 jou, li rete 12 jou wi. O nan 15 jou ou retire 2, rete 12 dènye. Non men li gentan fè 2 deja, kounye a rete ou konnen menm mizè, rete 13 wi. M ap sere sa pou demen menn. Gran kou a di wi dènye dimansyon. Si l di, bon konnen l di wi pou kou pa fè anyen mwen. Dènye, se yon klowòks ki gen deyò sa. Se yon asid batri wi ki gen deyò sa. Jan m wè a la genlè asid batri a li k nan vant mwen aktyèlman. Li k nan vant mwen men m pa vle manyen afè moun. M pa vle manyen afè moun. Dènye, e ou pa yon 2 goud sou la m ta achte yon dlo menn. M ale Farinay. M ale mwen nan tèt w ap pase. M a chonje on lè, on lè Bondye te di sa nèt. Bondye te di sa. Bondye te di sa tande. Dènye ban m 2 goud non m achte dlo silvouplè. Farinay tanpri kite m anrepo m tande. M ale. Gad plizyè jèn gason isi mesye. Lè annik wè w ap manje yon lapapen, li gentan mete l nan pozisyon pou l vin manje ladan. Mesye, met granmoun sou nou tande. Oh, ya m pral manje, li gentan gentan demen. Enbesil la kriye wi. Kè m fè m mal pou li men m ta pote ba li wi. Hey! Non e pa ou menm dènye, e pa avè w m ap pale papa. A patnè sa. Kraze, kraze. Ooh, pi gason. Oh, oh, Mister Konpa. Ah, gason mama nou. How are you? Ah, I'm fine. I'm fine? Fine. Se sa nan figi w. Oh, ah, e pa fay sa m ap pale w. Nèg yo ranse. Eh, ou genlè frajil wi ou menm. Nou distrè nou pafwa. Monchè, pi gason m sa k genyen menm? Wè, m kwè m t al nan kou anglè. Monchè, e sa m santi menm, mwen menm tou, m pa t al nan kou anglè non, men m te gen yon vye blan k ret bò lakay la. Detanzantan l di yon mo, m tou kenbe l. Ou tou kenbe l? Wi. Entèlijan w ye depi lontan. Oh! Gen lòt blan k vini, tout sa yo di m, yo di m, nenpòt mo yo repete m di yes, pase depi e blan k ap pale avè w. Wi, se wi monchè. Blan p ap janm fè w mal. Non, blan p ap fè w mal. Non. Nenpòt sa l di w, ou di yes. Ou fini. Ou konprann? Blan konn di m because, m di l yes. Blan di m you know, m di l yes. Yes. Wi, a monchè, blan p ap fè w mal. Monchè, nou pa vin nan pale anpil, gason m. Dayè mwen menm, ou konn depi m pote yon nouvèl ba ou. Konpa, konpa, konpa. Nouvèl mwen toujou si. Konpa, talè. Konpa, m mande Bondye, lwa e fann mwen. Si se manzè w kwaze k ap antre nan otèl ankò, m p ap padone l non. A! Monchè, poko, ban m pran yon grenn. Monchè. Pran lòt non, pran lòt non. Ok, mèsi. Pale non, pale non, ou di e pa li. Farinay poze w, bay m santi tansyon gentan moute. Monchè pou m byen di w gen de bagay, jan m konn di w la ou wè k ap pase devan je w, bagay sa yo bay tristès. Ok. Bagay sa yo bay doulè. Pou byen di w fwa sa e pa madanm ou m wè. Se pa madanm ou, madanm ou pa konn anyen. Men pale nou konpa. Monchè, dènyèman m al lakay ou. Lakay mwen? Wi. Kounye a pandan m moute anlè a, m panse gen moun, m te wè baryè ouvè. Rive m rive anndan an, m wè m pa wè moun. Men, pandan m ap pase konsa, m tande yon bri nan douch la. M tande yon bri nan douch la, se patap, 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 patap. Ban m pran grenn. Pran lòt non, pran lòt non konpa. Pran de, pran de. Moun gason. Wi. Lè m di w sa, m fon apwoche, m tande se patap, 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 patap. Nan douch la toujou? Anndan douch la. M ap bòze. Konpa di, konpa, pa fè twòp cheve kwochi non. Konpa gen lon konpa. Kiyès k ap pale, mwen menm oubyen ou menm? Pandan m fon pare tèt mwen konsa, fap! Devine kiyès m anndan douch la? Konpa kiyès? Pitit gason nan frè pa m m kwaze nan douch la k ap bat laponyèt. Bat laponyèt ou di la? W ap bege. Konpa. Enben lajan w lan pèdi frè m. Imajine w mèt la ou pa ka gon pitit gason mèt la. Pitit gason m nan m redi fè. Oh oh. M fè edikasyon l. M mete l lekòl. Mezanmi. E legliz wi m voye ti nèg la. Enben vwala se sa m ap di w. M konnen se legliz timoun nan ye mèt la. Imajine w chanpou, m jwenn la chanpou l nan men l menm frè m. Se konsa. Konpa ou di laponyèt l ap bat? Ah gason m, e sa m te vin di w la vle di m pa t vini pou m rete. Avan w ale ban m pran grenn, ban m pran grenn. Ou mèt pran tout, ou mèt pran tout konpa. Non fò manje monchè, fò manje. Ou wè li? M swete ou pa vin pran pou li. Kòman sa? M ap fout tout bagay li deyò nèt. Ay pa bon monchè. Konpa enjoy, enjoy konpa. Kèt mesye, apa misye ale? Non men nèg la depi w di l yon bagay tansyon l gentan moute. Oh! Avèk ton sa la pa fè yon bon sèl. Ala frekan papa! Ala frekan papa! M fin redi, m redi envesti nan ou, m mete w lekòl, pou m tande w ou nan bat laponyèt. E pa nan kay mwen an! E pa nan kay mwen an! Dènye jou pou nou aprann nan kay sa. Mwen legliz m voye w mwen menm. Ou te bezwen rete nan kay mwen an. Ou te bezwen rete nan kay mwen an. Ou te bezwen rete nan kay mwen an. Fout ou deyò mwen, fout ou deyò. Pa ka lage l konsa. Yo! Mafya! Anvan m ye, ou pran plezi ou ret do touni. Ou pa wè tout chanm kay yo deyò men. Pa gen moun k ap anfème yo non men. Mwen vant misye ale nèt. Yè misye renmen lè l kage sou do ba l ap woule. Alò tenten. Mwen pa konnen frè. Si wè si m te nan plas ou, m pa ta gad ale misye. Ou pa t fèt menm. Ou wè sa m di w la? A se trip m ap trip la mwen menm. Trip m ap trip. Jan w ye a w ap trip. Yeah man. M pa gad ale men. Se trip m ap trip. Ou wè sa m di w la? Bonswa, bonswa mesye. Kòman nou ye? Anfòm. E, on pwoblèm mwen gen la. Ki pwoblèm ou gen? E, m di bonswa, bonswa, ok. W ap ban m respè, monchè. Non, sa e, ok. Gen respè li ye, tout moun konn sa. Ah, gen lè w fè mason. E, men misye di, oh, menm bagay la. Ki pwoblèm ou gen la, frè? E, mwen bezwen enskri sou Facebook. Kisa? Facebook. Anben, pa gen lòt chwa non, e fè tonmenn li ye. Fè lawout. Fè lawout. Misye? Vwala rapidman. E, e. Brother, ou pa menm bezwen pale. W ap bezwen 2 bout foto, 500 goud. Mafya! Sa k gen la? Poze djèt li! Oh shit! Zo bagay! Sa pa m pa pale. Zo bagay! M di w m poze djèt nou menm. Ou t al an Chin baz? Mwen pa an Chin non. Oh, ou pa ka al, ou pa al an Chin. Ou pa al an Chin epi w chita la ou kraze djèt nou. Pandan se t ap pale tenten la, yè m ta bris li baz. Ay gad nou mesye! Men m pa ba nou manti, maten an m a kòmando. Maten an, maten an m a kòmando. Wè misye manti l ap bay. Mwen menm se kiyès ou wè k ap bay manti. Ou kwè Bruce Lee mouri deja wi. W ap pale tenten, Bruce Lee reyèl nesesite wi baz. Pa ka lage l konsa. Ou toujou di w ap fè yon bagay, ou pa janm di m kisa w ap fè a. E mwen m di w m ap fè yon bagay. M di w m gen pou m mouton madanm mwen, ou konnen m konn nan djòlè. M ap mouton yon fanm m genyen. Dayè ou toujou ap pale de fi, kòmsi w ap montre yo k gen pi bèl fanm. Oh wi, m pa gen zo ak mwen menm. Ou pa ka gen pi bèl fanm pase m monchè. Zanmi m, sa, ou mèt di w, sa w ap di m nan la, sa e teyori li ye baz. Mentnan se pratik la ki enpòtan. Ou vle pratik la? Oh, bon e li m bezwen, e li m vle. E mwen menm devan mwen m pa yon djòlè mwen menm. M pa nan djòlè a moun menn. Gon lòt moun ou wè la. Bebe, kote w la cheri? Ebyen ok, ou konn kote m konn kanpe a? Men m ap tann ou la. Dakò bebe. Mèt poze w zanmi m. Dayè mwen menm, m wè pa m nan mwen menm, li trè nòmal. Li trè sexy. Oh, pa m nan son sexy. Oh oh! Pa m nan gon ti tete doubout. Ah bon? Pa m nan, ti tete l doubout zanmi m. Doubout! Kout tete doubout, doubout! Ou wè pa m nan, li gon grèf nan tèt li. M pa panse ki non. Men li gon grèf nan tèt li ki nòmal, trè klasik. Monchè, ban m di w byen. Wè pa m nan, li son grimèl. Li gon ti grèf nan tèt li. Ki pral avè l. Li gon ti wouj grena, l atire yon ti, li gon ti nwa ladan l, ou konprann sa m vle di w lan? Yo pa t pase king nan, m pa t pase king tou. Ah bon? Ebyen ok, sa va. Ou wè fanm sa, m tèlman renmen l, m p ap kite pou okenn moun menm avè l. Men madanm mwen. Madanm ou? Yeah, men madanm mwen. Ou pa wè m p ap bay blag ou menm. Sa vle di pandan e patnè m ou ye an, mwen di w men madanm ou tou di men madanm ou tou. Ou wè m p ap viv ou menm. Ou wè m p ap viv, e ou te rele a? Se madanm ou. Sa l ye mwen menm. Kòman sa l ye pou ou a? Sa l ye mwen. So sa e madanm ou. Oh oh, poukisa oh oh. Se pou baz se sa e madanm mwen li ye frè m. Se madanm ou sa l ye pou mwen mwen menm. Oh. Cheri vin jwenn mari w. Sa w fè konsa? Li pa madanm ou baz, e madanm pa m li ye frè m. W ap misye k ap pale la. Vini cheri. Oh oh, ki fout bagay fucking ti bebe sa n ap bay la? Sa k pase cheri? Se nou wè nou ka gen fanm nan men. Pa lage l konsa. Bon nou menm, lè lontan, lè n te lekòl, yo di nou kan de vèb se suis, le second se mets à l'infinitif ou menm. Ou pa t janm konn sa? Yes, mwen. Ou wè misye k ap vin ba nou manti la? Non, nou pa t lekòl menm kote, men depi lekòl ou pa t konnen konsa. Men monchè, tout lekòl, tout lekòl pa konn menm bagay papa. E pa l'infinitif li ye mesye. Lè m te lekòl, yo pa t janm aprann mwen sa m aprann. Men poukisa w ba moun yo Poukisa w pa bay koko? Mwen dènye pou mwen, dènye. Ban, ban, ban. Ok, m byen kontan dènye vini. Dènye, ok, ban m pale avè w. Ou pa janm konnen, depi lontan yo di, quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. E pa vre. Ale pa fè ou toujou mete. Ou wè m kanpe bò nèg sa yo? Men m dènye mwen pa konprann nèg sa yo menm. Ey! N ap vin pi sòt wi, si w wè m kanpe bò nou, n ap vin pi sòt wi. Ban m wè w. Quand deux verbes se suivent. Le second se met à l'imparfait. Le second se met à l'infinitif. Le second se met à l'objectif et l'objectif de l'imparfait. Nèg la lèd epi l sòt ankò mesye. Non, mèsi. Pa ka lage l konsa. Talè ou menm. Damou damou nan telefòn. Yo, wè fanm sa, wè fanm sa non. Mwen renmen manzè amò menn. Wè manzè, li pa egzijan e l pa nan mande moun pou moun pa wè anba l frè m. Alò wè manzè e pa prefere Blondè li wap ou fè kò avè l. Ah wi, ou vin pale kaka, e pa vre non papa. Fason pou moun pa gade anba l. Oh oh, sa misye ap di la? Yo, madanm mwen wi frè. Wè monchè, li pa konn mande. Eh, e vre dènye. Madanm ou, se chak jou wi madanm ou mande m. Kisa? Pa pale kaka la non frè. Madanm ou tèlman mande, li konn mande m 2 fwa nan 16 jou. Sa w di m la? E mwen pou fè kò la menn? E si memwa m fidèl, madanm ou konn mande m 6 fwa nan yon jou. Sa w fè la? Sa madanm mwen konn mande w la? Sa w fè? Madanm ou e tout tan depi m met videyo sou stati li mande m. Gèt manman w.